Jodi a se dimanch 22 desanm 2024. N ap reyalize kote te genyen nan pon ki genyen Gerardo Dupont, kote yon ekip moun lameri Petyonvil vann espas lan, fè moun yo bati sou li. Kote m ye an la a, m swadizan nan dezyèm bouch pon an. Yon moun k ap gade, y ap kapab gade pou wè la a. Gen youn nan bouch pon yo ki elimine nèt. Ok, tout bouch pon an elimine nèt. Se konstriksyon nèt lameri aksepte yo fè ladan yo. Nou kapab remake sèlman ti koulwa nou wè a, ti twou nou wè a, se ti twou kote sèlman pou dlo a pou soti. Men apre sa, tout espas lan nèt, lameri vann li. Ok, lameri vann li. Ok, nou kab gade pon an, lameri vann li. Yo fè moun yo fè kay nèt. Ok, yo elimine l, men sa yo fè sou pon an. Men pon an. Ok, men pon an. Tout sa kote n ap gade la se espas. Tout kote n ye la se espas ki ta dwe gen pon an. Espas sa la, kote m ap frape pye m sou li la, nou ka remake an la, sa se nan bouch pon an. Men yo bouche l nèt. Ok, li bouche nèt, se moun k ap vann sou li. Yo pran tout bagay nèt yo mete, yo bare l. Nou bay nèg, nou bay lameri jiska 26 desanm. Yo pa pwòpte l, n ap bloke zòn nan. Paske nou p ap pèdi pon an. Nou bay lameri jiska 26 desanm, lameri pa vin pwòpte pon an, n ap bloke zòn nan paske li anòmal. Moun ki fè ti kay yo la, kredi, fè ti kay yo nan zòn nan, yo pa ka pèdi l sou lomedyans yon ekip nèg ki malpwòp, fanm ak gason k malpwòp k ap dirije peyi a. Men sa nèg yo fè. Men sa lameri Petyonvil fè. E sa m pral rann li viral. Jodi an gen 3 moun nan katèl meri an, genyen Nòmil, genyen Amazan, e gen yon twazyèm moun pitit Desalin enpoze nan katèl Petyonvil la. Donk men sa k ap pase a. Men ni. Men kòman yo jere pon, tout sa w fè kòm entèvansyon, pyès moun pa vini. Men kòman yo jere pon an. N ap remake l byen, ok, n ap remake l, m ap fè yon zoom sou li. Grenn kote mesye yo kite sèlman pou yon ti dlo pase. Pou lapli. Apre sa, yo fè l nèt e yo bare l jiskaske yo mete moun sou li. Malè avèti pa tiye kokobe, men fòk kokobe a pa rebèl. Amazan, Nòmil, met granmoun sou nou paske nan jou yo m pral sakaje nou si nou pa ranje pon an.